Yon fwa ankò, bonjou tout moun e se zanmi pa nou Dondona. Jodi a m vin ak yon ti videyo, se pa pou m pale de anpil bagay, men se pale pou sa m santi, sa k ap manje lespri m, sa k ap trakase m, de kòman m wè e pèp ayisyen an fin pase mal. Imajine w ke si polisye ap tonbe anba katouch, e nou menm pèp la, e nou menm mas lan, kisa n ka fè? Gade valè polisye k ap tonbe anba katouch. Èske pouvwa a, èske nèg chèf yo pa gon mo ka di nan sitiyasyon sa? E se koz yo menm menm ki moun so ap pase nan sitiyasyon sa yo, ke pèp ayisyen ap fin depafini. Malgre tout sa k genyen, èske bagay kidnapin nan, pa gen yon moun ki ka di yon mo nan sa? Èske se konsa l rete l te kreye? Mwen t kwè ke se pa, èske se opozisyon ki mete l? Oubyen tou èske se chèf deta yo? Paske nou gen 2 gwoup Ayiti. Ou konn tande y ap pale de opozisyon, opozisyon an just la pou l fè sa leta pa fè. Paske lè w kanpe devan yon leta, ou sipoze fè sa ou wè leta pa fè a. Men non, se pa sa k gen Ayiti. Se kraze boule. Pa egzanp, lè w boule machin yon moun, ou pa konn ki valè sa ane l fè pou l sanble pou l achte yon ti machin. Lè w rive kay yon moun, ou kraze l, ou met dife ladan l. Èske w konn konbyen ane moun nan fè l ap depanse pou fè kay sa? Mwen vrèman nou mechan anpil, nou mechan anpil pèp ayisyen, nou menm ak tout chèf yo ki rann ke, bon m pa gen kenn pwoblèm ak prezidan paske li te yo te vote l pou 5 an, li sipoze fè 5 an l la. Men èske pa gon fason nou ka kreye pou nou mete lapè nan peyi a? Majorite ti jèn ki genyen tout kite peyi a al viv lòt kote, malgre yo ta jwenn imilyasyon sa jwenn yo reziye yo paske lakay yo pa gen sekirite, paske lakay yo se chen manje chen, hein? Si w ta parèt nan Pòtoprens, w ap wè se yon pak fatra. Moun pa gen respè pou moun ankò, pa gen edikasyon, hein, pa gen sosyal. Bon m wè sa pi rèd ke yon diktati. Humm moun ap mouri, se kochon kap manje moun, polisye ap tonbe, jèn ti polisye ki fèk anwole 23 zan ap tonbe, ki krim pase sa? Hein kisa nou pral di paran sa yo, fanmi sa yo? Polisye sa yo ki te gen madanm, ki te gen pitit, hein fanmi yo, sa nap di? Eske prezidan pa la poul tande? Eske kri sa, eske pèn sa pa rive nan zòrèy, eske bri sa pa rive nan zòrèy prezidan? Humm yon vilaj de Dieu tout tan, yon pwoblèm bandi, kidnapin, sa pa janm ka rezoud nan peyi a. Eske lè gon lòt bagay yo toujou prè pou fè lòt ti malere abi, men moun sa yo eske yo pa ka jwenn yo? Sa fè nou vrèman mal. Ou gon Pòtoprens, moun andeyò pa vle antre Pòtoprens ankò paske pou jan peyi sa ap demare la. Humm. Sa pa anpil, anpil, anpil tèt chaje. Mwen menm antanke yon jèn ayisyen, antanke yon jèn, si m ta panse, èske m ap panse pou m al Pòtoprens? Èske m ap panse pou m ta al mennen yon vi nan zòn sa a, tandiske ta di se kapital peyi nou an? Men non! Men non! Gen anpil fòs ki ka ede nou. Poukisa lòt chèf sa yo vini? Kisa yo vin regle? Nou pito pran lajan peyi a gaspiye, banboche, fè kanaval, danse rara, hein. Pran lajan peyi a gaspiye lenfo, bay manti. Men nou pa wè pwoblèm peyi a genyen, peyi a pa gen lopital, peyi a pa gen wout, peyi a pa gen lekòl. Nou gen anpil lekòl kounye a timoun nou pa konn anyen, n al lekòl vrèman n pa konn anyen. Yo ba nou chimi nou pa konn anyen, yo ba nou fizik nou pa konn anyen, paske n ap fè teyori san pratik. Èske nou gen yon bon laboratwa nan peyi nou ki pou ede nou a idantifye sa n ap fè, pou ede nou verifye? Ou tande ou fè nenpòt 4 an fè chimi, ou pa ka menm konpoze yon ti savon likid, ou pa ka fè yon ti klòl, yon ti klowòks. Poukisa? Ou fè fizik ou pa konn anyen, ou pa ka fè yon ti pratik menm. Yo rele w yon kote menm yon fil w ap kole la ou ka pran nan kouran, paske w pa konn anyen vrèman. W ap fè manyetik, w ap fè altènatif, tout anndan fizik la. W ap fè optik, ou pa konn anyen. Ki bò peyi sa ap rive? Ki bò n deside rive? Di ke w tande w gen peyi. Di ke w tande w ap fè sosyal. Ki sosyal n ap fè a? Nou p ap fè ankenn sosyal. Yon peyi se ying yang, dan pou dan, ey pou ey. Vrèman yon lè pou nou pran konsyans. Èske pwoblèm nan se nan peyi a li ye? Men non l pa nan peyi a. Se nan nou menm menm pèp la li ye. Se nan nou menm pèp ayisyen an menm li ye. Nou pa gen konsyans. Mas la pa gen konsyans e chèf nou pa gen konsyans tou. Lè w pran 1000 pezo, 1000 goud ou bay yon moun al boule yon machin, al boule yon kay, al boule kawotchou sou beton an, lè sa a ki sa k fèt? Kòb pou yo te fè yon lòt bagay, oblije refè beton an avè l ankò. Lè w boule yon lekòl, kòb pou yo t al fè yon lopital, yo oblije vin fè lekòl la avè l ankò. Lè sa peyi ap anbak. Si n ap gade sou prezidan Paul Magloire, kijan peyi a te ye, kijan te gen anpil touris, kijan moun t ap byen viv, Repiblik Dominikèn pa t ka wè. Non. Repiblik Dominikèn pa t anyen devan nou non, nan epòk sa yo. Men kounye a kisa nou ye? Nou pa menm yon bon depatman non devan yo. Hein, lè w rive nan kapital peyi a, lè w rive nan Repiblik Dominikèn, ou wè se yon lòt bagay wi. Depi w gentan touche fwontyè a, ou gentan wè w yon lòt kote. Hein, bò pa nou an se pousyè, men bò pa yo depi w rive la, se yon lòt, se yon lòt sòt, se yon lòt modèn. Fò ta di se yon lòt teknoloji. Èske nou menm nou pa nan mond la tou? Teknoloji k ap avanse tout kote yo, nou pa genyen tou? Hein? Nou te nan menm lis peyi Etyopi, Bengladèch, Zanbi, Togo, Somali, Potoriko, tout sa yo pase devan nou wi kounya la. Li lè pou nou verifye, li lè pou nou di yon mo. Li lè pou nou pran konsyans. Sa vrèman mande pou nou pran konsyans de tèt nou. Vrèman ke polisye k ap tonbe yo pa ta sipoze tonbe ankò. Ann pran konsyans, yo se menm pèp avèk nou. Nou se pitit peyi a, yo se pitit pèp la tou. Poukisa nou pa gen konpasyon pou yo? On moun k al met tèt ou nan polis kounye a ou pa renmen lavi w, ou te mèt tou achte sèkèy ou met lakay ou. E si w gen chans pou w antere ladan l. Si kochon pa gentan manje w. Zanmi m yo, kamarad mwen yo, frè m, sè m yo, konpayèl mwen yo, Met Bondye nan lavi nou paske n pa konn kilè n ap mouri. E nou pwoteje tèt nou tou paske nou wè peyi sa pa janm gen sekirite. E m ap mande nou, pa bliye pataje videyo sa. Fè l rive nan zòrèy pi fò jèn k ap tande yo. Se te zanmi pa nou Don Dona. Tchaw. Pale.